Kijan pou fè yon fanm vini? Dezyèm pati, bienvenue. Donk, m te pale de nosyon de baz yo. E nou potko al nan bagay serye yo vrèman. Kòm anpil nan nou konnen, pwen G a se yon zòn ewojèn nan vajen fi an. Men èske w konnen pa t gen sèlman pwen sa a? Apre pwen G a, gen pwen A, gen pwen C, gen pwen O, gen pwen U. Sa yo ap pou yon lòt videyo, men ann pale de fè madanm ou vini nan pwen G a. Pandan ou anba a, w ap souse, w ap niche, w ap fè tout sa w sipoze fè. Sa ka rive malgre sa w ap fè a, w ap fè l byen, fi an reseptiv ak tout jès ou yo, oke, anba a, men li poko ka vini, ki toutafè nòmal paske gen moun ki pran plis tan pou vini. On fason w ka akselere arive a, a note ke m di akselere arive a, men m pa di akselere ritm lan. Ki vle di si moun nan renmen l dousman, kontinye ale dousman, men ou ka entwodui on dwa dousman enteryè vajen an. Pwen G a li menm ki sitiye li de 1 a 3 pous vers le haut nan mur enteryè vajen an. Li gen yon ti texture spongy, ou pa ka manke l, ok. E kontrèman a sa nou panse, se pa pwen G a ki jis a lenteryè anndan nan fon an. Sa a se yon lòt pwen ke m ap di nou nan pwochen videyo a. Donk pwen G a, li pa fon konsa vre. Ok? Donk mete yon dwèt ou, oubyen de dwèt ou, depandaman de preferans patenè ou. Ale avè l konsa, ok? Fè kòmsi se klitoris lan w ta anvi touche, men pa anndan. Nou rele sa konbo 1. Ok, nan konbo sa, pandan still ap souse oubyen lanbe klitoris madanm ou, dwèt lan ap stimile pwen G an, ou pa oblije fè tchouk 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 fò, non. Sa depan de sa preferans fanm ou tou. But,